Gracia Delva, nèg bòt la. Pou pi piti, gen 2 senatè de la Repiblik ki gen gwo kontak kòkòday zanmitay ak chèf de gang Vilaj de Dye e Pòs Pyero, Anèl Jozèf. Youn ladan yo se chantè a, Gracia Delva, nèg bòt la. Dezyèm nan, gen ankèt BLTS ak DEA ap mennen pou evantyèl enplikasyon l nan dwòg. Senatè k sòti nan sid peyi Dayiti, daprè responsab rnddh, Pierre Espérance. Sa m pa ka pase l, m konnen dosye kidnaping Leyogàn nan, chak fwa m manyen n nan atake m. E dènyè an dat nou voye tire lakay mwen, nou konnen m pa t pè nou, m pa pè nou e m p ap janm pè nou. E m pa janm di sa sou radyo. Atè lansèy, on mekanisyen k ap bouske lavi devan lakay la, pa mekanisyen non, kawotchoumann k ap bouske lavi devan mi antre Bobi an, ki ta pral achte on bagay nan Bobi an, li pran bal nan pye, en. Li pran bal nan pye. Erezman n te fè tout vijilans nou, pran angajman nou pou n te fè l sòti. M konnen sa twò piti pou n voye al tire sou lakay la. Men sa m ap di nou, jou nou konte. Jou nou konte. Operasyon a la sezaryèn oubyen kouch nòmal lan l ap fèt. E nou p ap ka touye tout moun. Gen yon senatè Latibonit ki soupsone nan yon ka kidnaping 14 mas 2019. Gang Anèl lan te fè nan zòn simetyè Pòtoprens. Yon mesye ak 2 anplwaye li ki t ap sòti nan zòn Leyogàn, moun Leyogàn, natif natal, ankò Leyogàn, m pa t mete w nan lis la. Lè yo pran yo, yo mennen yo Vilaj de Dye, aprè kay Anèl nan Latibonit. Le 16, madanm mesye an yo kidnape a, ki se vwazen Gracia Delva, kote moun a soulye abite, mande l konkou. Senatè a tande l. Aprè ankèt ki mennen, yo jwenn ke senatè lan kominike menm jou a sou telefòn Anèl e sou telefòn viktim nan li kominike avèk ravisè yo. Le 17 nan maten, madan viktim nan mande l kisa l jwenn, kote enfòmasyon, kisa l pote pou li. Senatè a di l pa jwenn anyen, nada. Li pa janm enfòme lapolis jidisyè sou ka kidnaping nan. Viktim yo kòm se 3 yo ye, yo peye anviwon 110 mil dola ameriken, plis 50 mil goud ayisyen. Dosye a nan men lajistis kounye a, nou espere ke pakè a ap transfere dosye a nan kabinè denstriksyon pou jij enstriksyon ki pral enstwi dosye a mande Sena a kisa l ap fè finalman sou kesyon sa a. Pierre Espérance pale. Wi, Pierre Espérance pale, e l di polis nasyonal la genyen enfòmasyon ki kapab pwouve senatè Latibonit lan te genyen bon jan relasyon ak chèf gang Vilaj de Dye Arnel Joseph. Li desann anba a, Pierre Renel. Wi, jis avan nou vini ak korespondans Patrice Dumont adrese a prezidan Sena pou mande li mete sou kote senatè Gracia Delva pou l pa patisipe nan seyans yo, an atandan l al reponn kesyon lajistis. Fò n di, Bob, se ak 98 pousan enfòmasyon ki revele lyezon ki genyen ant senatè Gracia Delva ak chèf gang Anel Joseph la, se laverite. E se sa direktè Santral Polis Jidisyè a li deklare nan odisyon l te genyen devan komisyon jistis ak Sena Repiblik lan yè. N ap raple l te akonpanye ak direktè jeneral polis nasyonal la, Michel-Ange Gédéon, ak direktè depatmantal Lwès polis la, Mario Aubergis. Wi, depi dènye revelasyon sa yo, prezans senatè Gracia Delva nan palman an parèt la anbarasan pou kèk kòlèg li ki swete wè senatè a mete l aleka nan seyans yo. Se ka senatè Patrice Dumont sot site la ki ale jiska ekri prezidan Gran Kò a pou mande l pran desizyon pou mete Gracia Delva sou kote pou l pa patisipe nan seyans yo. Pou sa, li site plizyè rezon ki ta blije gen yon desizyon konsa ki pran. Se t ap, daprè li, yon ak ki gen anpil sajès ladan l si kòlèg yo ta envite Gracia Delva sispann syeje bò kote yo nan Sena a pou pa patisipe nan okenn travay asanble an pa respè pou pèp ayisyen an. Yonn nan rezon yo, selon sa senatè a ekri nan korespondans li adrese a prezidan Sena a ki se Calmura Cantave, se ta paske non senatè a site nan yon dosye kidnapin. Nou te pale de sa toutalè a. Senatè Patrice Dumont raple denonsyasyon kòlèg li Youri Latortue konsènan wòl Gracia Delva te jwe pou te mete prezidan Jovenel Moïse ak chèf gang Anel Joseph an kontak pou te fasilite yo pran pou te fasilite l pran lari an pou t al fè parad nou sonje ki te dewoule nan dat 14 fevriye a, kote misye te akonpanye la yon santèn nèg ak zam nan defile sa nan okazyon seri manifestasyon opozisyon nan Pòtoprens. Senatè a site tou rapò komisyon jistis Sena a ki te fè eta de 28 apèl telefòn ant senatè Gracia Delva ak chèf gang Vilaj de Dye a. Nan korespondans sa toujou, senatè Patrice Dumont soulinye enfòmasyon ki gen pou wè ak kidnapin sou Jeanel Michel gwoup Anel lan te fè kont sitwayen sa e senatè Delva te okouran sanl pat pote sekou bay viktim nan malgre siplikasyon madanm viktim nan. Donk vwala pou yon rezime de korespondans sa, men fò n di Bob se genyen plizyè òganizasyon dwa moun ki sou bò pa yo deja adrese yo ou voye yon korespondans bay prezidan Sena Calmura Cantave pou mande l mete a la dispozisyon lajistis senatè Gracia Delva pou al reponn kesyon lajistis pou sa yo repwoche l yo. Ekri yon lèt konsa se byen, men fè l vin yon akt lejislatif se t ap ankò mye kòm senatè de la Repiblik. Jodi an la, maten an, popilasyon an t ap, nou t ap fè 2 ranje. Ou ekri on lèt konsa, epi ou chèche lòt senatè pa bezwen al ekri men ou menm lèt la. Ou konprann? Epi ou annik, ou annik mande konbyen senatè ki dakò ak lèt sa a. Epi w ap jwenn ranje ki pa dakò pou Gracia al syeje nan mitan yo a. W ap toujou jwenn zwazo menm plimaj yo wi. Tout moun ki avèk senatè Dumont, yo dakò, yo di siyati, m siyen. Senatè, ou rele senatè Sid la, ou di li youn ladan yo, èske, ki kote ou kanpe? Ou kanpe bò Dumont oubyen ou kanpe bò Aya? Nèg Aya yo adwat, nèg Dumont yo agoch. Epi maten an la, m vin fè yon jounal konsa, m di pèp ayisyen, men lis senatè ki ap mache ak Aya yo. Ou konprann? Men lis moun sa yo, ou wè yo, koupe yo kout je, veye yo, kontwole n ak yo. Lè nou wè machin yo pou nou. Wi, yo fon chwa. Men, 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 finalman. Gon rezon, ka gon rezon k fè se bò kote Aya yo kanpe. M anvi di w yon bagay. M anvi di w yon bagay maten. Si w pa kwè de li, pa di l. Si w pa kwè de li, pa di l. M kòmanse defann kòz yo, ban m tou fini l nèt. Tou fini l nèt. Mesye, sa m ap di nou, yon bagay sajès m ap di nou. Fè yon kout san. Fè yon, non, nou sitèlman twòp malpwòpte. Fè yon kout san finalman maten an, bay malèrèz yo anba pou yo degaje. Bay malèrèz yo anba pou yo degaje yo. Epi n a reflechi sou peyi a. Nou konnen gwoup sa a nou fin ak sa a. Ekip sa a nan 3 pouvwa k ap met peyi a, pèp ayisyen nan eta pèp sa a ye. Bon sa yo nou tou, nou tou pase très. Fou, epi aprè n a repeche. N a repeche e pou n konnen si gen eleksyon k ap fèt ki. Fon, bay malèrèz yo anba a pou yo demele yo. E sa m ta di nou. Yon mosyon de sajès. Mosyon de sajès. Mwen m pa wè kouman n pral chita anba sa a finalman. M di l wi. Wi, ou di li? M di. Ok. Enben, n ap kite dosye Gracia Delva pou yon ti tan. Men bon, n ap toujou pale de chèf gang nan. M pa konnen si n pale de sa deja. Anel Joseph ki li menm kite lopital la pou ale reponn kesyon dcpj. Aprè dcpj, m pa konnen si se penitansye oubyen si se Kwadèboukè. Ki kote y ap. Gen avyon nan bagay la tou wi. Gen avyon. Oh, e si nou pèdi kou sa a la, nou pèdi nèt wi. Ki jan fè tout moun ki vin fè sa yo vle fè sou teritwa, epi yon lòt moun annik vin pran l lan? Non, men e moun sa ki te gen, e Ayisyen ki te viktim yo menm, yo pa bezwen jistis? E pa sèlman Ayisyen ki viktim de kidnaping nan. Wi, men yo pa bezwen, e Ayisyen ki viktim yo menm? Gen moun lè w wè ki te viktim de kidnaping nan, ou wè tèt li, ou wè se Ayisyen. De grenn je ou wè se Ayisyen, men poutan, yo gen dokiman, Yo gen dokiman, yo pa, yo pa, yo ka Ayisyen natif natal vre, men yo gen dokiman etranje. Wi, men yo pote plent, pa yo te wè jistis lan, yo wè jan jistis la ap mache pa bò isit. Gen moun ki viktim la k pa al nan pote plent non, k pa al nan dcpj non. Yo rele lakay yo, yo di lakay yo. E kounye a, si lakay yo vle akonpaye yo, ou pa gen anyen ou ka di non. Pa gen anyen ou ka di non. Se met ak moun yo. Pami diri ti wòy goute grès, pwobableman nou ka met ak moun yo pou yo nan ti bagay. Men yon bagay la ye a, pandan w ap pale a la, di e nan jwèt la rèd rèd wi. Ou pa t konn sa? M tande sa men m ap tann. Pa gen moun ki di jodi a ap kòmanse tande. Si DIE, revelasyon DIE an fonksyon de sa l ap chèche yo, li satisfè, yo p ap kite l pou ou non. Ou pa wè yon kanmarad la ou ti swen? Anèl? Anèl gen televizyon, l ap gad televizyon. Nan, oh, oh! Nan lopital la? Oh, wi! Ah, ben, wè. Ou bon, lòt kote y al mete l la, si l pa pi alèz toujou. Ou te mande ki chanm yo ba li. Ou panse se annik konsa Anèl rete l alèz la? Se yon lòd danwo, wi. Wi, men nan dcpj pa gen kote pou l ta pi alèz ke jan di, amwen ke l ta nan biwo direktè a. De twa kesyon l pral reponn. Pral reponn de twa kesyon. Amwen ke l ta nan, e pa nan otèl la ale, se nan dcpj yo mennen l. Ou pa gade chanm. Polisye k t al fè operasyon dèyè Anèl la, pran yon bal nan bounda. Bouda a depatcha. Pou l al de kas kay Castro, pou l al jwenn on swen. Se kèt zoban k ap fèt pou li wi. Polisye, si w poko ale, fè nou konnen. Kèt zoban k ap fèt pou li wi. Ou genlè pa t wè mesye Anèl. A tèl ansèy polisye ki bò Anèl la tèlman kontan li fon sèlfi. Li fon sèlfi pou l moutre peyi a. Gad kote on nèg, gad kote on nèg li chita li menm l ap siveye. Wi men m pa t wè televizyon nan chanm li an. M pa kwè gen televizyon. Ah yo di sa madan Jil di sa. Madan Jil madanm nan madan Jil di misye alèz tankou blèz. Mwen menm madan Jil m t ap tande m pa t ale. Li pa di televizyon. Ah mwen di w, mwen di w, ou tande bagay la pou wè. Yo mete televizyon, mete twalèt, yo mete bagay, Anèl di nenpòt, Anèl di bouch, bouch li, bouch li pa bon, nenpòt ti bagay li, gen bagay yo mete pou li, bagay mwen moun a soulye, ti bagay achte nan makèt, yo mete, se, oh oh. Pa di, pa di sa, pa di sa madan Yolène Gilles, pa di mezanmi. Chak fwa l bezwen yon ti bagay, epi sa k pi rèd la, Sanble e menm polisye k met bagay nan bouch Anèl. Bon, ann ale, ann ale kote Pierre Esperance nan mikwo Jean Paul Lundy. Se yon kidnapin ki fèt le 14 mas 2019 nan zòn simetyè Pòtoprens, kote ke genyen yon mesye ki gen aktivite nan Leyogàn e ki te gen 2 anplwaye l avèk li. Yo kidnape 3 moun, yo mennen moun yo nan Vilaj de Dye. Aprè sa, gang Anèl la mennen moun yo bay Anèl nan Latibonit. Sa pase 14 mas 2019. E mesye sa yo kidnape a se vwazen senatè Gracia Delva. Le 16 mas, madanm mesye a ke yo kidnape a ki te toujou nan men Anèl Joseph nan Latibonit, madanm nan al mande senatè Gracia Delva sipò. Senatè a, menm jou a, li rele Anèl sou 2 telefòn. Yon apèl fèt sou telefòn senatè a, epi senatè a rele sou telefòn moun yo kidnape a ki te nan men Anèl Joseph. Le 17 mas, madanm nan al wè senatè a, e jan mwen di w senatè a se vwazen madanm nan. Li mande senatè a kisa l jwenn pou li kòm enfòmasyon. Senatè a di l konsa, li fè kèk kout fil, li pa jwenn anyen. Fanmi an peye 110 mil dola ameriken avèk 50 mil goud. Senatè a pa janm enfòme lapolis sou dosye a e li pa t janm di madanm nan konvèsasyon ke l te genyen avèk Anèl Joseph, ni tou l pa t di madanm nan telefòn mesye a te nan men Anèl e l te rele Anèl sou telefòn mesye a ki te nan men Anèl nan moman sa a. Dosye a nan pakè Pòtoprens depi 26 mas. Nou mande komisè gouvènman an pou l voye dosye a nan kabinè denstriksyon e jij denstriksyon ki pral travay sou dosye sa a pou l mande Sena a mete Senatè Gracia Delva a la dispozisyon yo, paske nan mwa davril 2019, lè senatè Jean Renel Senatus te fè konnen ke Gracia Delva gen relasyon avèk gang Anèl la, e sòti janvye pou rive mwad mas pou pi piti, senatè a te pale avèk Anèl plis pase 20 fwa, e senatè a te konfime sa, li te di ke Anèl te ede l fè eleksyon, e chak fwa l bezwen pale a. Depi l bezwen Anèl, l ap kontinye pale avèk Anèl. Kidonk, senatè a genyen a wè a kidnaping nan, li genyen a wè tou avèk gang sa. Donk, tout bagay sa yo, fò l al reponn yo devan lajistis. M p ap aprann yon moun anyen, ki kantite dega kidnaping fè anndan peyi a. E pouvwa egzekitif la avèk lejislatif la, jounen jodi a, li redui enstitisyon yo a zewo. Aktè nan chèn penal yo pa ka fè travay yo, pa gen mwayen pou yo fè travay yo. Epi pandansetan, se gang k ap ranfòse anndan peyi a. Donk, sosyete a bezwen limyè fèt sou dosye sa a e n ap tann komisè gouvènman an voye dosye a avan semèn sa a fini nan kabinè denstriksyon pou kabinè denstriksyon mande Sena a mete senatè a aladispozisyon l. Vwala, Pierre Espérance, se te yè nan mikwo Jean Paul Lundi nan rankont li ak komisyon jistis, sekirite piblik ak dwa moun Sena Repiblik lan, direktè jeneral PNH lan konfime gen yon senatè ki enplike jiska 90 pousan nan zak kidnaping, san l pa t site non. Se gwoup bandi Arnel Joseph yo ki te komèt zak anlèvman sa a, daprè senatè Jean Renel Senatus ki li menm t ap rapòte deklarasyon DG PNH lan, piske Michel-Ange Gédéon pa t reponn kesyon jounalis yo. Toutfwa, DG PNH lan pa t site non palmantè a, jan nou di l lan, ni dat kote kidnaping sa a te fèt. Tout moun gentan konnen. Pa gen nan site non. Tout moun gentan konnen. Bon, ou konnen, ou ka rapòte li. Ebyen, nou menm n ap rapòte sa senatè a di a. Ou wè jan nèg sa te mal elve kont DG PNH la. Wi, e m salye sajès Michel-Ange Gédéon. Wi, men nonm sa a nan palman anba a, sa k rete pou te met men nan kòlèt Gédéon an, li te piti wi. Konprann? Trè mal elve, trè ostil, awogan. DG PNH lan, Michel-Ange Gédéon, akonpanye direktè DCPJ an ak direktè depatmantal Lwès polis lan te reponn envitasyon Komisyon Jistis ak Sekirite Sena Repiblik lan. Yon rankont ki te dewoule ak pòt fèmen. Aprè seyans travay sa a, prezidan komisyon an, senatè Jean Renel Senatus rapòte rankont yo te dewoule sou sitiyasyon sekirite peyi an, sitiyasyon medikal chèf gang Vilaj de Dye, Arnel Joseph, eta avansman dosye ansyen chèf gang Ti Je an ki te mouri, nou sonje sa, nan echanj kout zam ak lapolis.